Et nous invitons le président du Conseil présidentiel de transition à prononcer son discours de circonstance. Monsieur le coordonnateur. Messieurs les conseillers présidents, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Madame la secrétaire générale de la présidence, Monsieur le secrétaire général du Conseil des ministres, Monsieur le directeur de cabinet. Aujourd'hui, les voix de 12 millions d'hommes et de femmes s'élèvent pour réclamer une seule chose, la sécurité. Des milliers de familles rêvent de se reconstruire, de retrouver leur maison grâce à une seule chose, la sécurité. Des centaines d'entreprises, d'écoles, d'universités, d'hôpitaux doivent rouvrir, servir, éduquer, soigner. Tout cela repose sur une seule chose, la sécurité. Et pour près de 500 000 enfants déplacés, souvent privés d'eau, de nourriture, de protection, d'éducation et de loisirs, la sécurité, c'est la clé pour espérer, apprendre, grandir et s'épanouir. La sécurité n'est pas seulement une priorité absolue, elle est le pilier fondamental de tous les autres chantiers de cette transition. Sans elle, tout le reste s'effondre. Réforme constitutionnelle, relance économique, élections et élections risquent d'être compromises. Il est difficile de réaliser les chantiers de la transition dans un climat où la peur, la violence et l'instabilité règnent. L'heure est grave, des décisions difficiles et courageuses s'imposent. C'est pourquoi aujourd'hui, le Conseil présidentiel de transition, réuni en collège et à la faveur d'une résolution adoptée en Conseil des ministres, a décidé d'effectuer des changements au niveau du leadership de la Police nationale d'Haïti, afin de garantir la sécurité et le bien-être de notre population. Au nom du Conseil présidentiel de transition et de tout le peuple haïtien, je remercie le directeur général AI sortant, M. Normil Rameau, pour avoir servi la nation dans un contexte particulièrement difficile. Ce changement n'est pas une sanction, mais est dicté par l'urgence et la nécessité d'insuffler un souffle nouveau à la PNH. Son engagement a été essentiel pour maintenir la ligne au cœur de la tourmente. La République lui doit respect et reconnaissance. Monsieur Vladimir Paraison, je vous remercie d'accepter la lourde responsabilité d'être le nouveau commandant en chef AI du haut état-major de la PNH, à un moment aussi critique. Les défis sont immenses et vous le savez. Vous montez au front dans un moment décisif et fragile. Vous n'avez pas le luxe de tâtonner. Dès que vous franchirez cette porte, je vous enjoins de prendre toutes les mesures qui s'imposent pour rétablir la sécurité, avec l'appui des Forces armées d'Haïti et la Mission nationale d'appui à la sécurité. Vous avez la réputation d'être un homme de terrain et de résultats. Le moment est venu plus que jamais de le prouver. Rassemblez vos vaillants agents de la PNH, gagnez leur confiance, insufflez, intensifiez les opérations sur tous les fronts, sécurisez les zones vulnérables, consolidez les territoires que nous contrôlons et libérez, un à un, ces territoires où nos compatriotes ne peuvent plus vivre en paix. La peur doit changer de camp. Nous sommes conscients que les moyens sont limités. Nous allons poursuivre nos efforts pour des leviers plus concrets. Cependant, il convient de souligner que souvent ce n'est pas tant la quantité des armes qui décide de l'issue d'une bataille, c'est la clarté de la vision, l'intelligence de la stratégie, la précision du plan et la détermination des hommes et des femmes. Nous comptons sur votre sens stratégique et votre expérience pour offrir au peuple les résultats concrets qu'il attend. J'instruis le chef du gouvernement et tous les membres du gouvernement, ainsi que les membres du Conseil supérieur de la police nationale, de vous accorder leur soutien plein et entier. J'appelle aussi la population à se tenir aux côtés de la police. Sans la mobilisation et la vigilance de chaque citoyen, de chaque citoyenne, cette bataille sera plus difficile à gagner. L'unité et la cohésion sont indispensables. Au nom du Conseil présidentiel de transition, du Premier ministre et de l'ensemble du gouvernement, je vous renouvelle notre confiance et notre appui indéfectible. Nous nous tenons fermement à vos côtés dans cette mission décisive pour la survie de notre nation et l'avenir de notre peuple. Merci. Excellence, Monsieur Laurent Saint-Cyr, coordonnateur du Conseil présidentiel de transition. Excellences, Messieurs les membres du Conseil présidentiel de transition. Son Excellence, Monsieur le Premier ministre et chef du CSPN, Monsieur Alix Didier Fils-Aimé. Monsieur le ministre de la Justice et de la Sécurité publique. Monsieur le ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Monsieur le ministre de la Défense. Madame la secrétaire générale du Palais national, Madame Marie-Elisabeth Régine Joseph Haddad. Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le directeur général sortant de la PNH, Monsieur Rameau Normil. Mesdames, Messieurs, membres de la presse parlée, écrite, télévisée, chers policiers, chers collègues, invités, mesdames, messieurs, zanmi mwen yo, an tout ran, grad e kalite. M ap salye memwa tout moun ki tonbe anba bal bandi teworis san fwa ni lwa. Yon minit de rekèyman pou yo. Mèsi. Nan moman sa a, li espesyal pou mwen, pou tout polisye ki frè m ak sè m ki tonbe, militè ki ap sèvi peyi a. Minit rekèyman sa a, se nan memwa yo nou fè l. M ap salye kouraj tout moun ki deplase, ki pa rive viv nan lapè ak sekirite jan sa ta dwe ye. Apre 30 lane d sèvis anndan lapolis la, kote m pase nan tout etap yo, kote mwen te okipe plizyè pòs, tan nan pwovens ke nan kapital la. Apre 6 lane kòm kowòdonatè Palè Nasyonal nan domèn sekirite, soti nan lane 2017 rive nan lane 2019, kowòdinasyon premyè vèsyon, epi yon lòt fwa soti nan lane 2021 jouk jodi a. Mwen santi yon gwo fyète jodi a pou mwen gen kontinye sèvis lapolis la, epi plis toujou sèvi peyi m kòm direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Se yon okazyon espesyal pou m di prezidan Konsèy Prezidansyèl la, manm KPT a, ansanm ak Premye Minis lan, ki se chèf CSPN lan, gouvènman peyi m, yon gwo mèsi pou konfyans yo mete nan mwen lè yo chwazi mete m nan tèt enstitisyon sa a, nan youn nan moman ki pi difisil nan listwa enstitisyon an ak listwa peyi nou. Mwen konprann anpil sa gouvènman an ap atann nan men m, sa lapolis la ap tann, e sitou sa pèp ayisyen an ap tann de mwen. Mwen konnen lapolis la pa gen dwa fè erè nan moman grav sa a kote Ayiti ap travèse yon kriz san parèy. Fas ak sitiyasyon malouk konsa, mwen revòlte kòm yon papa, yon sitwayen ayisyen lè mwen wè kantite fanmi ki oblije kite lakay yo nan depatman Lwès ak Latibonit akoz vyolans bandi teworis yo e lòt kote ke sa pa twò pwononse men ki ap soufri de sa. Mwen revòlte lè m wè timoun ki pa ka ale lekòl, ti machann ki pa ka al vann, moun ki pa ka pran swen nan lopital, biznis ki kraze, dyaspora ki pa ka rantre nan peyi a, sektè touris la ki prèske pa reprezante anyen ankò nan ekonomi peyi a. Mwen revòlte lè m wè mizisyen ki nan chomaj, yon kantite ki oblije al evolye lòt kote paske bò lakay pa gen lespwa pou lakilti. Mwen revòlte lè m wè yon kantite jenn pwofesyonèl fanm kou gason ke peyi m envesti nan yo k ap kouri kite peyi a pou y al chache lavi miyò ak sekirite nan lòt peyi. Kè m ap dechire lè m wè nan ki nivo tifi yo ap sibi vyolans seksyèl epi kantite ti gason bandi ap fòse antre nan gang. Men jodi a, mwen menm avèk tout ekip ki pral akonpaye m nan, plis kouvèti gouvènman an, mwen pare pou m di mo pa m fas ak pwoblèm ensekirite sa a. Si pandan m t ap dirije sekirite Palè Nasyonal, travay mwen se te plis defann senbòl la, jodi a mwen nan pozisyon pou m atake ak tout fòs ak mwayen ke gouvènman peyi m ak lòt peyi zanmi peyi m, zanmi lapolis Dayiti ap ban mwen pou m fè sa. Mwen p ap dòmi. Nou, polisyè, polisye, pa gen dòmi. Fòk popilasyon an ka dòmi. Fòk li ka dòmi byen. Se yon pwomès ke lapolis fè, pwoteje ak sèvi. Fòk lekòl ouvè pou timoun yo ka resevwa bon lenstriksyon. Nou pral tabli sekirite nan tout kwen nan peyi a, spesyalman nan depatman ki pli afekte yo, Lwès, Latibonit e tout lòt kote, kote mesye yo k ap simen latwoublay ka kache. Nou pral arete yo epi pou n transmèt yo devan lajistis nan respè lalwa ak diyite moun. Nou konnen PNH la pa gen pou li gen pwoblèm administrasyon. PNH la gen pwoblèm lojistik pou nou ogmante efektif PNH la. Adapte fòmasyon polisye yo ak reyalite sou teren an. Ranfòse kapasite ransèyman enstitisyon an, sitou sou moun k ap antre sòti nan peyi a. Amelyore kominikasyon ak popilasyon an, yon pi bon kolaborasyon avèk medya peyi nou. Nou bezwen yon gwo plan devlopman pou PNH la. Nou dwe pote kole ak sendika polisye yo pou n ka bay repons ak revandikasyon nan mezi posibilite, epi jere resous materyèl ak resous zimèn avèk transparans. Fòk mwen raple ke lapolis la se yon mwayen nan chenn, se yon mayon nan chenn sekirite nasyonal la. Kidonk, li nesesè pou gen koyerans ant plan devlopman nasyonal peyi a, politik sekirite nasyonal, ansanm avèk plan sekirite lapolis la pou nou ka jwenn pi bon rezilta ke popilasyon ap tann nan men nou. Li enpòtan pou chak enstans jwe wòl pa yo. Li enpòtan pou chak enstans jwe wòl pa yo. Jodi a, nan kafou sa peyi a twouve l la, m ap lanse yon apèl a tout ansyen direktè jeneral PNH la, tout ansyen retrete ki bay kout men nan nivo pa yo oubyen nan yon lòt nivo pou yo pèmèt ke ti moman ke nou genyen an e espwa ke nou genyen an li retabli. Mwen bezwen e ekip pa m nan sou lòd gouvènman an bezwen asistans tout moun. Finalman, m ap mande tout aktè Leta yo, sektè prive a, sosyete sivil la, pote kole ak lapolis la pou nou reprann kontwòl peyi nou. Tout frè polisye mwen yo, pandan yon lòt fwa ankò, m ap salye kouraj nou. M ap mande nou tout kolaborasyon nou. Tout grenadye m yo, nou konnen kisa dyòb polisye a ye deja. M p ap pran plenyen. Mwen ladann tou. Tout moun an kondisyon. Nou pa gen peyi de rechanj. Se nou ki pou sove peyi nou e nou ka fè l. M ap di byen fò, viv Ayiti, viv lasekirite, viv lalibète, viv polis nasyonal. Mèsi.